opòtinite pou m ap pataje avèk nou refleksyon mwen, eksperyans mwen e sitou pataje avèk nou nan sa ke mwen konnen, sa vrèman fè m plezi. Donk, videyo jodi an li gen rapò avèk sante. Pou moun ki pa konnen, Ponpon pa sèlman yon aktris. Donk, jodi an mwen pral pale de yon sijè k ap plis an favè medam yo, men nou menm mesye nou ka toujou swiv e w ap kapab pataje sa avèk mennaj ou, madanm ou, zanmi w, manman w, sè w, etc. Se kisa? Mwen pral pale nou de auto-examination des seins. Kòman pou egzamine tete w pou kont ou. Ya, nou kapab wè jodi an, mwen yon ti jan diferan de jan m abitye fè videyo m yo, donk se pou m kapab eksplike nou byen. M pa te ka fè l nu, men mwen itilize yon rad ki pa gwo e ke m ka itilize san soutyen. M espere w aprann avèk mwen. Ok, kisa ki auto-examination des seins? Kòman w kapab egzamine tete yo pou kont ou? Se yon ansanm de jès trè senp ke ou menm ou kapab itilize pou kont ou pou gade èske pa gen yon bagay de nouvo e ki pa nòmal nan tete w. Sa ap ede w pran pi bonè si toutfwa ou ta gen yon bagay ki pa mache e sa ap ede w ale kay medsen w pi bonè tou. Nou konnen tank nou pran pi bonè devan yon pwoblèm se plis ou kapab jwenn solisyon pi vit tou. Ok, donk se yon pratik ki trè pozitiv e trè enpòtan pou tout fanm. Pratik sa w ap fè l chak mwa aprè ou fin gen règ ou e chak fwa w ap fè l w ap bezwen yon miwa. Donk sa se etap 1. W ap kanpe devan miwa a, ou mete men w konsa. Pou etap sa se enspekte w ap enspekte. Èske tete yo menm gwosè? Èske yo simetri? Èske po an nòmal? Èske l pa plise? Èske l pa ride? La a, w ap obsève nan miwa a. Sa se pou etap 1. Pou etap 2, w ap kite yon men. La a, ou pral egzamine chak tete yo apa. Lè w nan tete dwat, w ap egzamine ak men goch. Lè w nan tete goch, w ap egzamine avèk men dwat. W ap kòmanse palpe anwo, lejèman sou kote tete an. Epi w ap fè tankou w ap fè yon sèk. W ap palpe. Ou palpe. Pandan w ap palpe, kisa w ap chèche? Èske pa gen yon mas? Èske w pa jwenn yon ti boul ke w pa abitye wè? Donk se sa fè pratik la li enpòtan paske li aprann ou konnen tete an byen. Donk si w te palpe l mwa sa, ou konn kòman l te ye. Donk mwa pwochen lè w pral palpe l, ou gon fason ke w dwe jwenn li. Donk si nan mwa pwochen ou palpe ou santi gen yon ti boul kèlkonk, la w ap kòmanse enkyete w e la ou kapab konsilte medsen w pou konnen kisa ki koz ti boul sa. Ou dwe pote yon atansyon soutni antre tete a e esèl lan. Kou w fini, ou pral prese mamelon an. W ap peze pwent tete w pou w wè èske pa gen yon bagay k ap soti ladan l. Pa egzanp, èske l bay dlo oubyen èske gen ti san k ap soti ladan l. Ou dwe egzamine toulè de tete yo apa. Donk, lè w fin egzamine youn, w ap egzamine lòt lan. E la, si w ta wè gen yon bagay ke w pa t konn abitye wè nan tete an, ou dwe konsilte medsen w pou konnen sa k ap pase. Nou konnen tete trè frajil e nan moman nou wè maladi nan tete vin vrèman frekan. Se sa m te gen pou m pataje avèk nou jodi an. Pa bliye kòmante, like, pataje videyo yo e ou menm ki poko abòne m ap envite w fè sa. E si tout fwa ou ta toujou renmen jwenn jan de videyo sa yo, ou mèt fè nou siy paske nou la pou n travay pou ou. Ok, à la prochaine nan yon lòt videyo.